Bonswa tout moun, nou kòmanse, anpil moun ap, gentan gen 2 moun ki text mwen, di m konsa ke, ok, that's something different. Mwen vle pou nou kreye yon espas kote lè moun vini, like, remember back in the day on Sundays where like everybody would be chilling and browsing? So, mwen vle pou nou kòmanse show a se you see, tankou la, the Sundays vibe. Jan m di w la, gon lè n ap gon lòt show, m poko konnen. Siman se yon lè, lè sa rive, mwen menm avè w n ap chita pou nou pale, pou nou konnen kòman n ap fè sa. But, let's vibe, man. Nou espere tout moun anfòm. Kòm dabitid, se 3 moun nou gen nan studio avè nou. Nou gen Ed. Salye tout moun yo, Ed. Bonswa tout moun. E nou gen kameraman nou an chak jou k ap pran lajan nou pou free. L annik enstale kamera yo epi l sòti, l al fè wout li, pou jiskaske lè a rive. Nou gen Ace epi mwen menm sèvitè nou ki la avè nou aswè a. So, nou pral pase 2 zè tan, n ap fè ti dyalòg nou. Gon yon pèsonalite ke mwen panse ki gen anpil a ofri kominote nou an. M text li yè, epi mwen di l ke m ta renmen genyen l kòm yon guest nan studio a, lè nou set up tout sa nou gen pou nou set up la. Lè l kòmanse resevwa guest, epi misye di, yo, man, I don't really do interviews. M fè l konnen ke se pa yon interview li ye, se jis yon chita pale, yon konvèsasyon. So, man, kòman weekend ou te ye? Kòman week ou te ye, Ed? Pou m byen di w, m te vrèman gen yon trè trè long week semèn sa paske usually nan depi ane a pase m toujou gen jou off mwen, semèn sa m pa t gen jou off la, so I mean, that's good, man. What you mean? Huh? That's not good? It's good. I mean, in a way, but like, I don't have that feeling anymore. Like, I feel tired more. Yeah, man, ou pa jèn gason ki pral kòmanse al nan klèb de mèkredi a dimanch swa. Yeah, so. Ane sa ou fini, man, so, ou pa jèn gason ankò, man. No. I ain't gonna lie to you though. I mean, like, you know, like I do two jobs now. So, lè vandredi swa, lè samdi swa, m pa al travay, so m lakay mwen, I try to do catch up and work like in the things like for us, for that. Yeah. So, I ain't gonna lie, man, the sleep kind of like hit different, man, after like when you spend, you tired, man. It does, it does. M sonje lè w te jèn gason, just like you have to take something. Nou pa konn dòmi. Bro! Man. I ain't gonna lie, man. M sonje back in the days, man, lè nou konn soti jedi swa, vandredi swa, samdi. But nou te toujou konn rete lakay nou lè dimanch. Yes. No, plizyè fwa nou t ale dimanch. Nou pa t renmen dimanch lan. Yeah. Lè n ap rive nan klèb yo, la klèb la empty and stuff like that. So nou pa t renmen, di, yeah, man, the Sunday is not worth it. So, m kwè 2 ou 3 fwa m t al dimanch epi nou pa t renmen, epi nou like, yo. Man, weekend, m kapab di w, usually, man, kounye a la, m prèske rive kote m vle rive a, when it comes to my week, m gon set up kounye a. On sèl bagay m rete pou m mete ladan, I have to find a way to do it, so, semèn k ap vini an, m pral eseye. Okay. So the challenge for me, man, I haven't go work out for like a month now. That's a challenge for me. Yeah. Yeah, I know you're gonna say it's tough, but I know there is a way. 'Cause like on Sundays, where there is will, there is a will, there's a way, of course. Yeah, on Sundays that should be a day. I have to try to find a way to go work out 3 days a week. So, m poko konn kòman m ap fè sa, but I know one of those days gonna be Sunday. Yeah. Sunday, so now, hopefully when I get my other job from my first job, I can go work out before I go to work that night. Okay. So I have to find a way to make it 3 days. So, pou kounye a, man, that's the only thing that's missing. That's missing for me. I haven't been to the gym like in like a month. Oh. M gade, man, lè w, man, w ap peye yon lajan, man, epi ou pa, ou pa jwe lajan. Yo, why am I paying that money for, like? Ou pa jwe lajan, man. Plis ankò, m gen de gym. I'm paying for the two gym. gym. Membership. Yeah, 'cause youn ladan yo like 24/7. Okay. 'Cause premye a sa m te genyen an, like, yo fèmen a 10 è. So, a 10 è si w anreta ou pa ka travay. Yeah. Ou pa ka fè spò. So, kounye a la, m di, yo, so lòt gym nan, like, some days they open like 24/7. Okay. So, m te pran, plus it wasn't that that much money. I'm not even gonna lie to you, when that thing like keep taking the money and you haven't been in the gym for a minute, you're like, yo. I mean, mwen menm tou m genyen, m te konn ale nan Planet Fitness epi lè m gade chak maten pou m ap leve 5 è di maten pou m al nan gym sa. I mean, se sèl tan w genyen, man. Epi m vin jwenn yon 24 hours fitness tou pre m nan, epi m sign up ladan. Epi, bon, depi lè sa. Yeah, man. So, m ap eseye, e se sa pou kounya ki manke m nan routine mwen. So, now, I think like I got it, like, I got it packed. Then apre sa, man, kisa ankò, man, nan travay mwen an. So, now, pou dezyèm travay la, sometimes they work 7 days a week. Yeah, jeez. Yeah, sometimes they work 7 days a week, but at least they work like 6 days, 95% of the time during the year. Okay. But the thing about it, like, so, kounya la, m te rele, m t ap pale a nèg la, paske m pa vle ale, but I wanna have the option. Okay. Does that make sense? Yeah. Like, ou pa vle fè, but you wanna have the option. The option. I mean, in case you want, you feel, depending on how you feel. Yeah. If you wanna go, is sometimes. Yeah. So, epi m rele boss mwen, m pale a boss mwen, epi boss mwen di m konsa, oh, li ka post paske nou de, yo fè de nèg pa shift. Epi, mi te di, non, bon, nou pral pale a patnè a, pou nou ka rotate. I was like, no, man, I don't wanna do that. Like, that means I'm gonna have to commit, like, plus, man. Yeah. Dezyèm patnè, man, ki avè, premye patnè ki avè m nan, man, m pa kache di w sa, man. Misye motive, man. Misye motive m pa nan, m pa konnen, ou ka di se yon bon sans ou sinon yon move sans. Ok. Nan stil mwen di w misye motive m nan, man. That means like 62 years old. He was talking to me, dog, that dude ain't got no money in his 401k. What? No, he say every time, like, he look at yesterday, I'm talking about 60, he look at, like, he say, ane pase, li te cheke, he has like $4,000. Jesus Christ. I know, man. And like, Social Security. How long you been there, though? At the job? Uh-huh. Lè m te kite job la pou m te nan premye job mwen, m te konnen. So, I think it's around like 11 or 13 years. Yeah, that's a long time. Yeah, man. Like, he say, yo, 'cause like the way the company works, they give you bonuses. So what they do, when they do that, they put some money in your 401k every year. Okay. For you. So you just based on that, or? Yeah, man, 'cause he say like a few times you have to take the money, 'cause like, yeah, he's like a family of three. Okay. So he like he was going through some stuff, so he took the money from the from that, Okay. and then I put the money back. Okay. So he was like, yo, I ain't gonna lie to you, the only way I can retire, I have to go back home, 'cause li soti Costa Rica. Li di, yo, that's the only way. I don't wanna be like that, bro. To me, that's sad. In a way, yeah, it is sad. But Fon ti avanse mikwo. Yeah, it is sad in a way, but he had a legit, I mean, excuse. Like, he was sitting in family issues, so. Yeah, so. And that's the only fund they had available, he had to use it, so. Yeah, man, so, misye t ap pale avè m, epi misye di konsa, ah, man, si pou m retire, I have to go back home, 'cause back home is cheaper. Yeah. 'Cause he probably gonna have like what, about $1,000 a month? In social? Yeah, I think so. Yeah. About between 1,000 to 1,500, I don't think it's gonna be more than that. 'Cause it's not like he's making six figures. You see what I'm saying? So, Yeah. I don't think he's gonna get that much money. So, m t ap pale a boss mwen an, epi m di, yo, bro, let the man make his money. And I kind of know the man's situation and stuff like that. So, epi boss mwen di, yo, bro, but like everybody needs money. And I was like, I need money, but I can live without this money. The man is on a way worse situation than me. So, kite nèg la travay. Travay pou weekend yo, man. Let me say, if you want help, like, I'm not gonna commit to it, but like, si nou bezwen èd pou nou rete, m ka fè sa pou nou. M ka vini, tankou la nou bezwen de nèg, ok, cool. Ou sinon, misye gen, misye pa jèn, gon lè pa vin bezwen travay. Yeah. I got you, but like, let the man do what he does. Epi apre sa, man, jan m t ap pale talè a, man, nouvèl sa fè m tris, man. But nou, m vle kòmanse emisyon pou nou pale de sa tou. M vle pale de effect and consequences. Ki m pa konn kòman w di sa an kreyòl non, ki efè ke w ka gen, nou ka gen nan vi yon moun, osinon nan vi moun, epi aksyon nou yo gen consequences. E m vle pale de istwa sa m t ap di w talè a men, m gen yon patnè m men, m pa vle kot, misye pa ayisyen, m pa vle di kote misye sòti paske m konnen gen moun k ap tande show a paske se mwen k fè l, paske yo bezwen konn tande sa m ap di. Gen 3 moun m te gen sa, so m pa vle lonmen non misye. Madanm misye rele m jodi a men, epi madanm li di m, yo, misye bezwen w, paske misye nan kòm, yon bagay konsa, m kwè konsa yo rele l, kote yo pran moun. Ok, lè moun, ya, kote yo plase moun pou depòtasyon. Depòtasyon, ok, ya, nan. M di, what? Li di, yeah man, yo pran misye. E misye te deja nan move sitiyasyon deja, kote li te fè yon bagay ke menm m te byen etone, menm kote yo pa t depòte misye. Ok. Misye poko citizen, e misye te file pou papye pou te citizen, epi misye al fè yon lòt bagay, yo kenbe misye ankò pou, yo arete misye apre sa pou DUI. Ok. So, apre sa tout sa yo melanje man, epi semèn sa k sot pase a, pandan misye pral travay, yo arete misye, epi yo met men misye la. Sa, se yon moun, yon patnè man, misye gen 2 bèl pitit fi man, epi timoun yo timoun ankò man, yo prèske nan menm laj a Fidelma avèk Yaya. Ok. So, our kids kind of like the same ages. M vle pale de sa yon ti peu man. M vle pou kòmanse, m t ap, youn nan bagay m te kòmanse panse avè l man, se lè mwen avè w t ale Tiyèl, kote yo te pran nou, yo te mete nou nan, m konn, m pa si de sa, men mwen panse ke sa se, depi m konnen w man, m konnen w plis ke 20 an man, m panse sa se pi vye move eksperyans li te ye pou ou menm, e sa m panse li ye. Yeah. Kote, se pa yon krim nou te fè, men yo baze kote koulè nou an avèk machin nou t ap kondwi an. Machin t ap kondwi an, yeah. Epi ankò, sa pi rèd la, lè n ap tounen ankò, yo pull nou over ankò. E m kapab pran yon egzanp menm a sa ki sot pase m semèn pase a kote yo ban m, m pran 3 tikè. 3 tikè epi rezon misye menm, byen ke m, I'm pretty sure he has something to do with the car. Koz m panse moun isi jije yo sou machin w ap kondwi. Yeah, yeah. I mean, not, pa moun isit, lapolis. Yes. Ann nou mete l klè. Ok, lapolis. Yeah. Tankou machin sa a, Yeah. ou konnen an. So, sa gen rapò avè li. But yo ban m 3 tikè epi misye di m konsa, yo, you was doing too much. Kounye a apre sa, lè w fin ban m tikè a, epi mwen di misye konsa, Can you explain to me what do you mean by that? He was like, yo, ou ale la, lè fini ou wè machin, ou slow down, and I told him, you do know I'm black, right? So, as a black man who been through so many things, like, nou, yo aprann sistèm nou, sitou nan mond pa nou, nan mond ameriken kote mwen avè w nou vrèman deep ladan. Yeah. Nou konnen ke le plus souvent, lapolis pa gen vrèman yon bon relasyon avèk black. Non. E m fè plizyè eksperyans deja, men yon lè m t ap kondi moto a nèg yo nan Miami, epi youn nan patnè yo di konsa, man, e sa fè m rayi vin Miami an, chak kou nou vin Miami, gen yon bagay ki rive nou. Epi youn nan polis yo di, man, then get the F off our city then. What? And I was like, yo, man, slow down, man. Like, we live here too, man. Like, we might stay in Broward, West Palm Beach, but that's also a city too. That's not your city. And he keep quiet for a second. He didn't have no answer for me. But like, sa m vle pale de li jodi a, man, like, modèl Etazini an, man, pa ba w plis konsyans. Kote yo ba w, ou kòmsi ou ka effed up once. Soon apre sa, le plus souvent tou, effed up ou a menm gen konsekans ladan. Yeah, of course. E m te menm ap pale on patnè man. M pa t konnen diferans ant koulè moun. M vin aprann sa lè m vin isi man. Yeah, paske Tankou moun blan, moun nwa. Petèt se kote m te leve a. Tankou la, si w al nan fanmi bò papa mwen, ki se moun Jakmèl, men w ap wè moun wouj, moun nwa ladan yo. So, leve mwen pa t tankou konnen koulè. Se isi m vin aprann sa. E m te wè youn nan komedyen ke m swiv ki t ap di sa tou. Misye sot Afrik. Misye ap di, yo, I ain't gonna lie to you, man. Like, I didn't know the color thing I see everybody's talking about until Until, yeah. Yeah. Yeah, se la, I mean, pou mwen, se la ke m vin konnen de diskriminasyon. Yeah. So, m panse tou se yon bagay ki, ke nou pa ka fè anyen, men nou oblije viv avè l. So, Yeah, ou oblije, I mean, make sure that you're not on the wrong side of the law. That's the only thing you can do, because it's gonna happen to you regardless, whether you on the good side or the bad side. Exactly. If you're on the bad side, you're gonna go left. But if you're on the, I mean, if you're on the good side, I mean, you may have it, like, another chance. Yes. To fight it. Yeah. You know, I've been to jail before. I did like 24 hours in jail. But like, the, m panse messed up thing about it, like, moun k ap pale, yo toujou, yo tankou la, yo gen dwa di w sistèm nan pa bon, men ou pa janm wè anyen, okenn moun k ap fè yon jan pou yo chanje sistèm nan. Because like, the first time and the last time, that's the goal, I've been in jail, epi lè m rele yon avoka, avoka di m, yeah man, those people are racist as hell. Yeah, you was in a bad spot of the neighborhood, like, moun sa yo vrèman racist. But like, nobody's doing anything about it. So I had to spend almost like $10,000 so I don't lose my job. Because ou konnen like nan job nou ye a, we cannot get to that. Yeah. But how many people has that kind of money? Yeah, to, I mean, to hire an attorney to keep it, like, not escalate or not go further. Exactly. Yeah, so. 'Cause as a black man, depi w isit, man, like, all you have is your kind of like your clean record. Yeah. So, sa m vle di, man, like, m vle pou tout moun k ap tande nou yo konnen sa, tout sa w fè, imajine w reflechi, imajine avèk reflechi anvan w fè li, paske li p ap gen enpak sèlman sou tèt ou, but fanmi w, man, si w gen fanmi, ou gen timoun, ou gen madanm, man. Yeah, li pral afekte paske outcome nan pa, most of the time li pa bon. Exactement. Outcome nan, yeah. Most of the time li pa bon. So, just, I mean, avan menm ke w angaje nan certain sitiyasyon, certain, whatever sa li ye, just reflechi, you know. Yeah, m panse ke se youn nan bagay ke pou nou fè. Yeah, paske, I mean, si w byen sonje, lè nou t ap, I mean, lè nou t ap prale, lè yo te pull nou over sou 95 lan, e pa sèl nou sa t ap speed lè sa. Non. Te gen lòt machin, but le fait que machin ke nou te ladan, se te machin ki make ke li ye, se dèyè nou yo fini. Ou konprann? Yeah, e se yon bagay tou ki mwen panse ke nou, sitou m kapab di w pou moun ki fèk sot Ayiti yo, dèfwa tou, m panse ke mwen avè w nou gen chans anpil. E m pa kache di w sa, pou mwen menm wi, sa se mwen menm, se opinyon pèsonèl pa m. Yon moun ki vin isi a pi bon moman yo tankou la e moun ki vin isi tankou la a yon bò zòn laj 18 a 20 an. Ok. Tankou la, ou nan mitan, ou pa vrèman kowonpi, ou gon baz deja lakay ou. Ok, yeah. Epi, lè w rive bò isit la, ou gen opsyon pou fè chwa. Egzakteman. Kote ke, epi ou gen tout, I mean, tout lespri sou ou, ke vle di, ou ka konnen sa k bon, sa k pa bon pou ou. Egzakteman. Kounye a pa gen moun ki vrèman kapab enfliyanse w, ou kapab fè sa ki bon pou ou, sa ou di, oh, non, men m pa ka fè sa. Yeah. Ke si moun nan tankou la timoun anpil, lè vin isi. Li pi fasil pou ka enfliyanse pa lòt moun. Yeah, m panse a laj sa yo ou vrèman konn, ou ta sipoze konn kisa w vle, kisa ou panse k ap bon pou ou. Yeah, most of the time, yeah. Yeah, so si w vin pase nan, m panse pou mwen menm se pi bon laj si w moun vin isi a laj sa yo, se pi bon laj pou moun vini. Yeah, paske li pi bon nan tout fason w gade l. Paske si w vini twò jèn, twò jèn, nan kote li bon ou gen plis opòtinite, kote ke, ok, ou rantre lekòl, ou gen, I mean, graduate school, e ou gen avanse plis, but kote ke li pa bon, si ke ou vini nan laj sa, ou genyen opsyon, kote ke ou pral travay, ou ka ale lekòl tou. Ou konprann? So, lè ou vin nan sitiyasyon sa, ou vin gen le chwa kote ke ou ka oryante w, li pi fasil pou ou ka oryante w, pou ou ka wè nan ki direksyon ou vle mennen tèt ou. Yeah, ou gentan gen yon baz deja kote kounye a ou kapab pran desizyon pou tèt pa w. Yeah. Paske se prèske nan menm laj sa mwen menm avè w nou te vin isi, so li vrèman yon ti jan vin bagay pou mwen. Lè m vini, m pa ka di w sa menm, m pa janm bliye sa. Lè manman m al chache m, m di manman m konsa, bon, kounye a travay ou fini. Paske m te nan laj kounye a pou m konprann, m di tout sa w te gen pou fè mwen, ou fè l deja. Mennen m isi a se dènye pa sa l te ye. So tout kounye a travay. M panse e nan pi bon laj sa ki ta pi bon pou mwen vin isi. Ok men, ann fon ti pale, m jwenn feedback sou opinyon te gen yo sou sa k ap pase Ayiti yo. M vle tout moun konnen sa tou. Ayiti, nou renmen Ayiti, men an menm tan tou, nou pa la pou nou fè politik. Nou senpleman wè sa k ap pase yo. Ou pa ka Ayisyen pou pa wè sa k ap pase pou pale de li. Pou sa pa, sa k ap pase yo pa ka pa detounen okenn, depi w Ayisyen sa ap detounen w. Of course. One way or another. M panse sa. L ap detounen w. Paske peyi, m kwè, m byen kwè ke tout moun anvi retounen lakay yo a yon pwen. Menm si se pa pou rete, menm si se pou vizite. Yeah, vizite, ou konnen, ou vle gen opsyon sa. Yeah. Donk, paske la kounye a, yo ka retire opsyon sa nan men w. Kounye a, w ap gade Pòtoprens, kawotchou ap boule, malgre ke yo fè yon gwo pa konsa, kawotchou ap, yo toujou gen dezòd. I mean, that's expected. Men m wè gen anpil moun, yo chwazi yon konsèy de 7 manm, m te wè yon ti patnè yo mete men, epi tout moun ap pale de men nèg yo vle tankou la al prezidan peyi a. Se yon konsèy de 7 manm CARICOM fè, so, yo vle pou yo, moun sa pou fè eleksyon nan peyi a, epi pou peyi a avanse. Bandi yo nan sans ou, on ti jan ouvri peyi a, nan se gen zòn yo ouvri peyi a, nou pa pou konbyen tan la, but se sa yo fè yo menm. Ansyen premye minis lan resi rive Ayiti semèn ki sot pase a, so, sa yon lòt bagay ankò. I mean. So, m pa konnen si se, petèt lè m wè m a kwè l. Petèt lè m wè m a kwè l. M pa panse filozofi nou genyen an, kote nou toujou ap bay moun fè chwa pou nou. M t ap swiv Elite Entènasyonal avèk Pedro, avèk Polo. Epi Polo te gen yon mesye ki t ap pale sou sa, epi kote misye di l chita, li te nan yon reyinyon, epi reyinyon te gen la 7 moun. Epi li t ap eksplike mesye a kote la si e konsa yo vle fè l. Men l ap tankou l ap ti bout pa kote l ye a. M kwè se yon nèg nan Petyonvil li ye, l ap kenbe l epi l ap fè lòt moun nan Pòtoprens. Osinon lòt vil yo fè yon bagay kote chak kounye a nan lòt depatman ap gen moun endepandan, tankou depatman an vin endepandan kounye a p ap kite misye dirije. Epi apre sa, misye retounen sou tab la, l pale avè yo epi e te yo 7 ou 8, m pa raple m nonb la byen. Epi yo tout moun yo vote pou sa k ap fèt la. Sèl li menm ki pa t vote pou sa k ap fèt la. E m panse se youn nan pi pwoblèm nou genyen nou menm Ayiti. Nou bay vwazen twòp pouvwa sou nou. Bay vwazen. E m pa pale sèlman de isit non, m ap pale an jeneral. Tankou CARICOM nan pa yon bagay isi, byen ke m rete kwè li anba umbrella avèk Etazini, men m pa kwè CARICOM se yon gen rapò avèk, avwa avèk Etazini. Men m panse ke yo, pou mwen menm, pèsonèlman, m panse ke yo andan umbrella sa. Men m panse gen yon lòt fason pou nou menm, pou nou rive yon jan, pou nou pran desizyon nou. Pran desizyon pou kò nou, pou nou pa bezwen lòt moun ki pou pran desizyon pou nou. Toutan nou gen mantalite timoun sa, peyi a pa pral okenn kote. Se yon timoun mantalite. Kote nou toujou ap mande lòt moun pou èd, chak kou nou nan bagay, oh, silvouplè vin pote nou sekou. E poutan se pa, mwen panse ke se pa resous nou pa genyen pou nou rive kote nou vle rive a. men se devouman, osinon renmen peyi nou nou manke. Yeah. So, m espere ke Ayiti ki kounye a la vin pi bon, la vin pi sa, pi bèl ke sa nou wè jodi a. Apre sa men, ann nou pale men. So, gon moun ki voye yon kesyon pou nou. Kesyon an se kisa nou panse de BBL? Fi k ap fè BBL yo. Ki opinyon pa w sou li? Fi k ap fè BBL, pou mwen, se ke moun, tout moun bezwen, ta renmen gen yon bèl, I mean, prezantasyon, yon bèl kò. So, pou mwen, sèlman sa li ye, moun nan ale e chache yon mwayen pou l fè kò li bèl. Ok. Men kisa w panse de sa? Sa kòm se yon definisyon w bay, but kisa w panse de li? Se yon bagay ki bon, se yon bagay ki pa bon, se yon bagay ou panse ke. Pou mwen, pèsonèlman, li pa yon move bagay, paske si w ap byen gade, gen anpil moun ki sa atire. I mean, yo fè, medam yo fè l. Atire nan ki sans donk? Medam yo fè l, se jis pou yo ka gen atansyon gason. But yo ap di w e poutèt yo fè l, si w mande yo. Ah, 95 pousan pou gason, yo fè l pou atire gason. Yeah. 5 pousan pou tèt yo. But 95 pousan nan fason sa. Paske moun nan k fè l la, li pa fè l jis, li fè l jis pou ka gen yon prezantasyon. Li fè l, li wè se sa k ap mennen deyò a. I mean, li gen yon certain marche à suivre, ou gen, moun nan gen yon bèl, si moun nan gen yon, menm si moun nan pa gen yon bèl vizaj, li anvi gen yon bèl kò. So, nan sans sa, se yon bon bagay ou panse li ye pou fi? Pou fi la, yeah. I mean, bon, lè fi la fè, li jis, li bay fi la plis konfidans, pou m byen di w. Paske w ap gade gen anpil moun ki messed up nan vizaj yo, epi le fè ke yo konnen yo gen yon bèl body, epi sa boost up konfidans yo. Yo pale avèk plis awogans. Ok. Mwen menm, mwen pa kont okenn moun ki fè l. Mwen panse ke nou menm, menm jan m ka di w, jan m fèk sot di w la, like, ou gen dwa gade nan kò w nan miwa ou pa renmen sa w wè. Men pwoblèm mwen gen avè l, m panse li vin tounen yon pwoblèm lè moun nan ap fè tankou la eksè avè l. But that's Tankou la, panse gen moun ki rive twò lwen avè l. Yeah, but that's part of, I mean, that's the idea, first of all. Pou fè eksè avè l? I mean, yo fè l pou, eksè ke yo fè ansanm avè l la, eksè yo fè pou atirans, pou approval. Yeah, but pifò ladan yo, si w mande yo, y ap di w pa pou yo fè l, yo fè l pou tèt yo. That's, I mean, se sa ke yo toujou met devan. Yeah. Men yo konnen deep inside, yo fè l pou approval. Mwen panse ke sa pa ta gen pwoblèm, nenpòt moun ki vle fè l, yo fè l. M te gen yon sitiyasyon konsa nan men m. But an menm tan tou, mwen panse sa pral depann nan nivo moun nan ye a, gen bagay ki mande konvèsasyon. Ok. Mwen panse si w gen pitit, gen bagay ou ka fè, e si w pa gen pitit gen bagay ou ka fè. M panse ou gen plis leeway pou fè de seri de bagay lè w pa gen pitit. Right, yeah, of course. E mwen panse tou ou ka fè pitit, ou ka gen bagay tou ou pa sipoze fè lè w gen timoun. Lè w gen timoun. Absolutely. Paske timoun ap gade sou ou, tout sa w fè. Yeah. Timoun pa gade sa w di l, li gade sa w fè. Tankou paran. Yeah. So m panse sa se yon bagay ke ta sipoze mete an konsiderasyon lè moun nan gen pitit pou l konnen sa. Paske pitit fi toujou ap gade sa manman fè. Absolutely. Menm jan pitit gason toujou ap gade sa papa fè. Yeah. So pitit pa gade sa w di l, but li gade sa w fè. So m panse se yon bagay M panse ke anpil moun, osinon tout moun, ta sipoze gen chwa pou fè sa k fè kè yo kontan. Men an menm tan tou, mwen panse tou, gen yon moman ou ta sipoze kanpe w etidye sitiyasyon an. Tankou la, m panse lè w gen pitit, ou gen yon vi wi, men vi w genyen an se kòmsi yon 50 50 li ye. Tankou la ou ka fè 50 pousan sa w vle fè pou tèt pa w, e poutan 50 pousan lòt bagay ou ta sipoze di ok, e timoun yo. Include timoun yo ladan, yeah, absolutely. Bon, pou mwen m pa mete l a 50 pousan, m mete l a, like, paske pou mwen, lè w gen timoun, ou pa viv pou tèt ou ankò. I mean like, ou la, ou egziste, men tout sa ke w ap fè, fò w mete timoun nan an premye, lè w fè, e kijan, ki reyaksyon l ap gen sou timoun nan, kijan sa ap afekte timoun nan. Yeah, e m panse gen anpil moun ki pa fè sa. Yeah, pifò moun, gen anpil moun ki pa reflechi konsa. Yeah, e m ap pran egzanp lan pou timoun pa m yo, men, like, m t al, pandan m nan salon epi manman te nan chanm nan, epi pandan m antre, li kouri antre epi li te gen talon kikit nan pye l. Lè m di, yo, what's going on? He was like, yo, my daddy, I'm trying to be like mom. Tout timoun fè sa. Yeah, so, e sa m di w, e sa k fè li vin enpòtan, li vin enpòtan pou desizyon w ap pran nan vi w pou gen rapò avèk timoun. Yeah, yeah, se la mwen, pou mwen, gen anpil moun, anpil fi ki pa ta sipoze gen timoun. Paske yo pa reflechi de sa ke y ap fè. Yo sèlman wè tèt yo, yo pa konnen men sa y ap fè a, kijan sa ap ka afekte timoun nan nan near future. Yeah, but l ap vrèman difisil pou di yon fi sa. Kote w ap viv nan yon peyi ki reward fi pou gen timoun, paske l gen timoun. Exactement. I mean, mwen menm, se pa yon bagay ke w ap ka di moun nan, se yon bagay ke moun nan ka sipoze wè pou tèt li. Si ke moun nan, si ke ou, lè w gen timoun ou pa ka selfish. Nan ki sans ou vle selfish? Paske m vle eseye konprann klè sa w di a. Nan ki sans ou vle di ou pa ka selfish la? Ou pa ka selfish, ou pa ka wè sèlman tèt ou ankò. Nan tout bagay an jeneral? An jeneral. Paske ban m di w yon bagay. Ok, si w pa wè tèt ou ankò, sa vle di kounye a la ou vin bliye tèt ou tankou. Ou pa bliye tèt ou, m di w pa ka wè tèt ou an premye. Ok. Ou pa ka wè tèt ou an premye. M panse ke li ta yon fifty fifty. Men sa m vle di w la, m panse ke lè w granmoun, tankou mwen menm avè w, w ap viv pou timoun yo, like, nou ba yo prèske tout sa nou vle, but nan yon moman tou, I believe you have to have your own life. Of course. Kote like, imajine w ke timoun like, if you lucky, y ap tann lè w gen 18 an. Gen yon petèt ou gen dwa pale avè yo. Apre 18 an ya, y al nan kolèj, swa yo fè 2 zan osinon 4 an. Apre sa, ou ta menm sipoze sipòte yo pou yo vole a pwòp zèl pa yo, paske pou, e konsa pou yo ka gen eksperyans nan vi a. Men an menm tan tou, ok, so m panse ke youn nan pwoblèm anpil moun, pou mwen menm, m wè anpil moun fè, sitou moun ki nan relasyon, yo mete timoun yo anvan relasyon yo. M panse relasyon ta sipoze vini anvan timoun. Ok, bon, ban m tounen sou sa m t ap di talè a. Lè m di ou pa sipoze, ou pa ka selfish, le fait que, pou mwen menm, lè m ap di sa, m ap di sa pou mwen menm, tout sa w ap fè, ou ta sipoze konsevwa ki jan, ki kote timoun nan fit nan sa w ap fè a. Ok. Paske somehow, timoun nan ap ladan li. Ok, like, si ke ou leve, ou fè yon, wè, jan egzanp sa ou sot pran la. Mwen, plizyè fwa, m al wè pitit, m al wè Emily, lè m rive m jwenn li avè rad manman li sou li. M jwenn li avè, epi m mande poukisa li mete, poukisa, on lè m al wè li, lè m rive, li voye, lè m rive, li ouvri pòt la, li te gen yon talon kikit nan pye l tou avè yon wigs nan tèt li. Paske sa mwen, li toujou wè manmi mete. Yeah. Epi m di, m mande kisa sa ye? Li di m, that's for mommy. M di, why is it on your head? She was just playing around to see how mommy feels. I was like, okay, but m di, sa pran nan laj ou. Yeah, e sa menm bagay la tou, m di mama, like, M ap eseye aprann timoun mwen yo pou m fè yo konnen ke y ap gen tout tan pou yo granmoun, but yo pa gen tout tan pou yo timoun. Non. E menm se youn nan pwoblèm m gen avè manman pitit mwen. Mwen nan laj ke l ye la, m vle kite l antanke yon timoun. Yes. Pou l fè sa timoun sipoze fè. Yes. Paske se pa yon tan l ap gen pou anpil tan. Non. But l ap gen yon pakèt tan pou l granmoun. Bon, ya. Ki vle di la, se moman sa pou kite l jwe lavi timoun nan, ki li fè tout sa ki sipoze fè antanke yon timoun. Yes. Men li menm, jan ke, paske mwen ansanm avè l, nou gen konplètman, de vrèman konplètman ideyoloji. Men jan ou leve yon jan, l leve yon jan menm. Konplètman ideyoloji, vle di, nou toujou nan constant fight. I mean, de sa ke l ap fè avè Emily. Jan ke l ap abiye l, jan ke l ap penyen l. Pifò sa l fè, m pa apwouve youn nan yo. Men, mwen panse ke nan sans fò, at some point, man, you have to find a, I mean, your best bet probably like wait until she's around like 13. Kote yo ka pran pwòp desizyon pou kont li, but at some point, bro, you have to sit down with her and have a conversation. I try. I mean, like, I talk to her every weekend, like, whenever we're together. 'Cause me, m toujou bat m al avè yon kote. Swa nou al manje byen, like, sitou dimanch, lè sot legliz, nou konn al nan beach ansanm avè li. Nou toujou ap pale ansanm avè li. So, gen yon seri de bagay ke m fè l konprann. Ke nan laj sa li la, gon seri bagay li pa sipoze fè. Ki gon seri bagay ke li pa sipoze ekspoze a yo menm. E m vle, m fè l konprann ke gon seri bagay ke li renmen, li pa ta sipoze renmen nan laj ke li ye a. I mean, l ap gon tan pou li, but kounya se pa, e jis, se pa laj sa. Lè a pa kounya. Yeah. Yeah. Men, m panse ke, pou n fini, like, tout moun ta sipoze fè sa ki bon pou tèt yo. An menm tan tou, mwen panse ke si ou nan relasyon, sinon si ou gen timoun, menm jan ke ou vle fè sa ki bon pou tèt ou a, men fò chita tou pou imajine w ki sa l ap fè sou lavi timoun yo si w gen timoun. Paske m panse ke se pa tout bagay nou menm ki paran nou ta sipoze fè lè nou fin gen timoun. M panse ou gen plis freedom lè w pa gen timoun ke lè w gen timoun. Of course. Men m panse gen moun tou an menm tan tou, yo vle konsève menm freedom yo te genyen anvan yo fè timoun. M panse sa se yon erè li ye, but mwen tou mwen panse ke youn nan erè ke mwen wè, gen anpil moun ki bay pitit yo plis enpòtans ke relasyon yo. Yon erè anpil moun fè. Pou mwen, se yon erè. Lè w di bay. Pou yo mete pitit yo anvan relasyon yo. Timoun nan sipoze nan yon kay kote pou li wè gen peace, love. E si w mete l anvan, sa p ap janm egziste. Li sipoze wè yon structure, and structure kòmanse pa manman avèk papa. Yeah. So, manman ak papa nan tèt, epi timoun anba. Yeah. So, si w bay timoun nan, si w mete timoun nan nimewo 1, sa vle di se timoun nan ki vin nan tèt piramid lan. Men sa pa vle di se timoun ap gen aksè fè sa l vle, oubyen timoun ap Le plus souvent, timoun sa yo gen aksè pou yo fè sa yo vle. L ap difisil pou timoun nan fè sa l vle, piske ou mete l, l ap vin rive nan laj kote li konnen ou prioritize li. So kounye a vle di li gen leeway pou fè de se bagay li menm pa ta ka fè. Paske ou mete l nan tèt. So se pou l wè manman, papa nan tèt, epi li menm li vin aprè. Li vin aprè, li vin twazyèm. Paske an menm tan tou, l ap vin rive la kounye a la pou l ka wè li leve nan yon kay kote gen lanmou, kote li wè manman ak papa l, kote gen yon structure. But si w mete l anvan madanm ou sinon anvan pitit ou, ou vin kraze structure. Pa vrèman gon structure. E m pa pale sa pou moun tankou la ki jis gen pitit a yon fi, non, m ap pale pou moun k ap viv nan kay ansanm. Yeah, bon, le plus souvent, sa ke ou eksplike m la, m wè ke, m feel, m santi ke sa egziste nan kay kote ke, se pa, e bon, manman papa pa viv ansanm. Kote ke manman w gen vi li, li gon boyfriend, oubyen whatever mari, li vin sot, li vin fè moun ke nan vil lan, li pa bay priyorite sou pitit li. Se nan ka sa m wè sa w ap di la. E se on erè li ye, se on move erè li ye. Se on move bagay ke li ye. Paske on timoun, ou sipoze kite timoun nan nan limit timoun li. Yeah. Pou mwen, on timoun, nenpòt moun ka sipoze ka disipline yon timoun. Ya sipoze ou menm, ya sipoze manman l. M pa, lè m di sa, m pa di ke ou ka sipoze kite nenpòt moun frape timoun ou. Non. But, nenpòt moun ta sipoze disipline timoun ou. Si timoun nan fè yon bagay la ki pa bon, nenpòt moun ka sipoze di l non. Yeah, but nan mond nou ye kounye a, nan mond n ap viv la, kote yo, pifò moun panse ke yo fè sa yo vle ak timoun yo, yo pa panse ke yo bezwen, timoun se yon vilaj ki leve sa, e pa yon sèl moun ki leve sa, gen anpil moun ki panse. Small minded people, I mean, moun ki mind yo restrained, se sèlman yo ka panse konsa, paske le plus souvent, moun sa, li pa gen yon edikasyon pou tèt li. Le plus souvent, moun sa, li pa ka, li pa t gen yon edikasyon lè l t ap grandi. Se sa vin, alò, li vin panse ke, kote ke li panse se li menm sèl ki ka leve yon timoun. Bro, in my neighborhood, tout moun te ka bat mwen dò. Oh, bro, lè m timoun, nenpòt bagay m fè ke mal, nenpòt moun te ka kale. E lè m fin pran kou, m pa ka al lakay mwen di sa. Mwen jwe moun k ap jwe, sitou epòk pa avèk epòk pa m te gen sa, kote w ap jwe timoun ap jwe aza yo. Nenpòt moun, m gon vwazen la, li ban m yon sèl sabò men. Non, gen sèl. Epi li di la pa, e de chwa w gen, swa li pase w sabò l bat ou, sinon li rele papa w. Kisa w vle? Ou chwazi youn. Ou oblije pran moun deyò, paske ou konnen moun deyò l ap ba w li, sèlman sa. Lè se lakay ou alò, w ap pran nice whooping. Yeah, li pi mal toujou ke si w te pran l lakay ou. M panse ke nan kominote n ap viv, nan epòk n ap viv kounye a nou pèdi bagay sa. Mwen sa pa, bagay sa pa egziste ankò. Epi ki vin fè tou nou yon ti jan nan sans pèdi timoun nou yo tou. Yeah. Timoun yo kounye a vin panse yo ka fè sa yo vle, lè yo vle, jan yo vle, a sa yo vle fè l, yo ka fè li. Men yo pa panse ke gen granmoun ki sipoze gade kote timoun nan, kote w ap viv nan yon sosyete kote moun nan depi moun nan leve timoun ap leve timoun nan, l ap di oh entèl pa manyen timoun mwen, tout bagay sa yo vin ladan so. M panse sa se yon erè ke anpil moun fè, men se mond sa nou vini kounye a. Yeah, m ap sonje yon lè, Emily te nan, lè li te nan premye lekòl ke li te ye a, epi gon epòk, pou teacher Emily rele ap konplenn de Emily ki pa, k ap pale lekòl. Li plis sou jwe ke li fè travay li. Epi pwofesè a te request yon konferans, epi mwen mwen n ale. Epi pandan l ap pale, li di men sa Emily ap fè, lè ke l ap pale Emily se swa l ap draw oubyen l ap pale avè zanmi li. Epi m di l konsa, pou mwen, m pa yon konferans m ap fè, si Emily nan klas ou, pandan ke nan moman sa, se ou menm ki granmoun Emily. M di si Emily fè yon bagay si ke ou pa la avè l li pa kote w, ou ka, I mean, si se rale pou rale l, si se yon tap pou ba l, ou ka ba l yon tap. Lè m di sa, manman l fache. Manman l di, oh, kòman sa m pa ba moun dwa pou frape timoun li? M di, m pa ba l dwa, m pa ba l dwa pou maltrete, m pa ba l dwa pou, m di, si li ka ba l yon tap, ba li yon tap. That's it. Emily sipoze konnen lè yon moun pran san li sipoze tande sa moun nan di l. Oh, she went crazy on me that day, man. Sa w fè? M pa okipe l. M di dam nan, m pa di w pou frape l avèk kò l oubyen pou pran sentiwon pou frape li. Men si ke l ap disturb klas la, pran lanmen, tape do men l. Fè ke konnen se ou menm ki an chaj la, e pa li menm. Li te fè sa? Li pa t, non, m pa konnen si li te fè, men Emily pa t, li pa t rele ankò pou Emily wè sa. Sa w t ap di la, Gaël? Ou pa janm tande djakout sa ankò? Non monchè, ansyen siksè men. Men, like, tan sa ou pa toutan ankò men. Non men. Tan sa ou pa toutan ankò. Non, ditou, ditou, ditou. E sa fè tou, Gen anpil moun m panse ki pa konprann sa, men like, defwa nou wè tan an rive, nou jis like pran pou granted. Yeah, man. Sa se mizik, man. Yeah, nou pran sa pou, nou panse like tan pap janm chanje, pap janm gen bagay ki rive. Epòk sa yo menm. E sa m di w menm, gen enpresyon se, m ta tankou la fè yon, m pa di w se yon etid non, men tankou la ap gade yon bagay men, le plus souvent, memwa nou toujou stuck nan pi bon tan nou genyen yo, or nou te genyen yo. Tankou la nou toujou ap fè yon jan, swa nou, pou nou fè yon eksperyans ki menm jan, sinon ki pi bon ke sa nou fè a pou nou ka ranplase sa ki nan memwa nou an. Yeah, paske memwa nou toujou stuck afè sa ke nou te renmen yo. Yes. Sa ki pozitif pou nou, so. Tout tan ke nou pa jwenn yon bagay ki pi bon, Yeah. Memwa nou toujou stuck nan tan sa. Nou toujou gade sa ke nou konnen an. E menm jan avèk moun ki gen pwoblèm, m kapab di w moun ki gen pwoblèm mantal yo. Pa egzanp, like, le plus souvent, gen fi, gen gason tou, but m ap pran egzanp sou fi a. Pou la, lè fi a te abuse, lè l te nan yon laj ki jèn, like, memwa li stuck nan moman sa. E sa fè li bezwen èd. Nou pale de sa anpil. Yeah, plizyè fwa. Yeah, li bezwen èd tankou la pou jwenn èd pou l aprann kòman pou ka sòti. Pou sòti nan moman sa. Yes. Yeah. Yes. So, youn nan bagay nou plis tande anpil moun ap di se, e fi ki di l sèlman, m pa wè gason k ap di sa. Kote fi toujou ap di konsa ke yo endepandan. Mwen panse sa m vle pale de li, sa m vle nou pale de li se ke m pa kwè gen anpil fi ki fè difrans antre endepandans avèk being an adult. Non, I mean, yo tout pran being an adult as being independent. Yes. Paske tout sa yo fè ki fè yo claim endepandan an, se by just being you, being, I mean, being alive, Yeah. Basically. Yeah, being an adult. Se sa ke, se sou faktè sa yo ke yo baze pou yo di ke yo endepandan. Men vrèman, pou mwen, pa gen moun ki endepandan. Non. M pa panse endepandans se yon bagay ki egziste. Espesyalman lè n ap pale de imen an. Mwen panse ke si Bondye sa, Bondye panse se te yon bagay ki, m p ap pale de relijyon non, men that's my faith, so m ap toujou ale avèk sa. Si Bondye konnen se yon bagay ki te posib, li pa t ap kreye. Li pa t ap kreye, non. Li t ap kite Adan li menm sèl li. E m panse se youn nan erè. Se youn nan rezon ki fè Bondye te kreye Èv, lefèt ke li te konnen li t ap bezwen yon konpanyon. Yes. Li t ap bezwen yon moun pou fè yon seri de bagay pou fè pou li. Yes. Ke li menm li pa t ap ka fè pou kont li. Yeah. So. E sa e pou medam k ap tande m yo. E m konnen chak moun gen pati pa yo. Sa yon ti konsèy m ap bay yo tou. Pifò gason nou renmen yo pa renmen fanm endepandan. M pa pale de gason ki renmen nou yo non, m ap pale de gason nou renmen ke nou ta renmen viv avè yo. Yeah. Siman nèg sa, sa rele gason gason an, pa gen gason ki renmen fi ki endepandan. Yeah, bon, ok. Si ke ou endepandan. Sa vle di ou pa bezwen m. Pou ki rezon nou ansanm? Egzakteman. So, m pa bezwen pou konplete m, ou pa bezwen pou m konplete w. Egzakteman. Ou konplèt ou menm sèl, m konplèt mwen menm sèl mwen. So, yeah. I mean, that's logical. Se yon bagay ki nan imen an, mwen panse se yon bagay ki nan imen an menm. Pou nou, in order to give the best version of ourselves, we have to be needed. True. E li gen dwa pa yon fi, tankou la, li gen dwa, m pa kwè si e pa t pitit mwen yo, men I'm not sure I would have done two jobs. Byen ke m ka di m gen three or four jobs, depending the way you take it. But like, m pa panse m ta fè sa m ap fè yo si m pa t gen timoun. Yeah, well, like the extra. Yeah, extra, no. I mean, m ka di sa pou tout, pou pifò gason ki ka fè over and, ki go over and beyond what they, like, normally would do for themselves. They go beyond that, the fact that, I mean, they have people depend on them. Yeah, who need them to do certain things. Yeah. And without them, that thing would not be possible. Yes. So, they have to. Yeah, m panse sa son, erè anpil fi m wè deyò ap fè kote yo panse, m panse e Nio ki gate bagay la tou wi men. Yeah, avè record li an. Yeah. Epi tou, m pa fin blame sa nan gason anpil, men li gen pou wè avè yon seri de gason, jan ke yo pale a fi, jan ke yo te konn fè medam yo santi yo. Sa w vle di? Non, ok, non, ok. Sa ke medam yo vin rele endepandans kounya se le fè ke yo genyen mwayen pou yo earn. Right? Yeah, they're kind of making their own money. Their own money, I mean, they earn money, le fè ke and yo genyen mwayen pou yo peye yon moun pou fasilite lifestyle yo. Pou mwen, I mean, yo gade sa as endepandans, but li pa endepandans paske ou gen needs, ou gen means pou ka peye yon moun pou fasilite lifestyle ou. Le fè ke yo gen sa kounye a, yo pa bezwen gason pou ba yo sa, yo vin pran sa as endepandans. But le fè ke lontan, mesye ki te konn, I mean, mesye ki te konn ap fè fi konprann ke le fè ke se yo ki breadwinner, yo otonòm. Yo ka fè sa yo vle, jan yo vle, lè yo vle. Antre lakay yo lè yo vle, ou pa ka pale avè yo. Kounya la, le fè ke, e se sèlman sa ke yo te genyen, I mean, sou tèt fi la. Le fè ke kounya fi la vin, an kelke way, level that field, yo vin santi ke yo pran endepandans de ou menm. So, pou mwen se la, anpil nan yo gen mantalite sa. E, m panse se youn nan bagay ki koz tou nou nan gè nou ye se jousi a, kote gon gè de ant gason avèk fi, m panse sa fon, sa gon rapò avè li, but m vle ke pou tout moun k ap tande nou yo konnen, nou youn bezwen lòt. Of course. Paske si nou pa t bezwen lòt, Bondye pa t ap kreye Èv. Yeah. Li t ap kite Adan sèlman. Paske gen bagay ke ou bezwen gason pou fè l pou ou, e fi la gen, gason gen seri bagay ke bezwen fi pou fè pou li. Yes. So, e menm kan pou medam yo ki deyò a, ki, ok, medam k ap koute nou yo, ki kwè ke le fè ke yo gen lajan, yo gen means pou fè lajan kounye a, yo pa bezwen moun, ou ka pa bezwen yon gason pou peye yon bagay pou ou, ou ka pa bezwen gason pou fè w santi ke w fi, men ou bezwen. Non, ou bezwen gason pou fè w santi w fi, monchè. Sa m vle di pa la, m vle di lè ke, like, pou ba moun nan sa l vle. Ok. Se nan kontèks sa m itilize l. Ok. M vle fè nou konprann, menm si ou pa bezwen gason pou sa, w ap bezwen gason pou yon lòt bagay kanmenm, paske gen anpil bagay ou pa ka fè pou tèt ou. Menm kan ou gen, ou achte yon kay kounye a la, ou p ap fè lawn, ou p ap mode lawn nan, ou p ap, si w bezwen pentire, se yon moun w ap rele pentire l pou ou. Sa, poutèt sa, poutèt sa sèlman ou pa ka di ke ou endepandan. Paske ou depan de yon moun. Ou gen means pou bay moun fè l pou ou. Men ou pa endepandan. E jan, m konnen gen yon pwovèb ayisyen ki di sa tou. Chen gade mèt kay la avan ke l antre, ya. Enben, menm pa w pa de kay la. Ou wè, se tankou la, ou gen yon kay, ok, menm si w gen kòb pou yon moun ta pentire kay la pou ou, fè tout bagay pou ou. Moun ki vin pentire ap gade, p ap trete w menm jan si l wè gen yon gason nan kay la. Absoliman. Absoliman. Paske, menm kan ou genyen l, si ke moun nan vini, li pa wè gason nan kay la, one way or another, l ap pran avantaj sou ou. Yes. Paske li konnen ke, paske l ap di w ke ou p ap konnen. Ou p ap konn sa l ye. L ap di w bagay l ap di w bezwen bagay ke w pa bezwen. Yeah. Bagay ke te se te gason ki pa t ap di gason an sa. Non. Paske gason toujou, gason, mantalite gason an, se youn nan pwoblèm m wè ki genyen sèjousi, kote anpil fi ap joure avèk gason, m pa kwè yo konn sa. Nan mond gason an, pa egzanp, ann pran nan mond gason an, mwen menm avè w. Pa egzanp, nan mond gason an, nou reponn avèk vyolans, avèk batay. But fi a panse li tankou la gen dwa se yon gason, kote gen bagay li pa konnen ke w pa ka fè li. Tankou la ou pa vle fè li. Tankou la li panse li se yon gason tou. So, nan mond gason, m pa konnen si yo konn sa tankou la. Gason, si w ap gade istwa, istwa limanite an jeneral, gason toujou reponn a, lè yo vle konkeri yon kote, lè yo bezwen yon bagay, gason toujou reponn avèk vyolans. E konsa gason etabli structure. E konsa te toujou ye. Bon, m panse se mond jan n ap viv sè jou si kote nou fi ap confuse being independent and being an adult. Yeah. Yeah. M panse nou stuck nan pati sa. Yeah. Yeah, paske tout, I mean, tout medam yo, bon, pou m di w, bon, m byen kontan m pa janm tande yon gason di, I'm independent. M pa janm tande, Non, gason pa m pa anvi tande sa tou. Non, m pa kwè gason ap di sa tou. Paske se yon bagay ki yo konnen ke, paske tout gason konnen ke y ap bezwen yon fi. Yeah. E tout sa nou fè tou, e pou fi nou fè tou. Paske menm kan ou gen lajan, ou se de bagay ou p ap ka fè. Non. Gen bagay ki ou p ap ka fè. M pa kwè tou, menm tou anvi fè l menm. Yeah, certes. Fi gen sa mother instinct lan ki ke nou menm nou pa genyen. Yeah. Byen ke, yeah, m ka, gason la pou ba structure, epi fi la pou ba love. Yeah, nurture, yeah, nurture love. Yeah, so se la medam yo confuse. Paske, bon, m ba w yon egzanp. M gen yon dam m t ap pale ansanm avè l, epi m mande l èske l kwè ke gen yon moun ki endepandan. Li reponn mwen, li di m wi. Li di m, li gen de fi ke li konnen, li fè tout bagay yo nan kay yo pou tèt yo. M di ok. Epi m di se sa k fè w di ke endepandan? Li di m yeah. Bon, epi m di ban m poze w yon kesyon. Sa yo ke yo itilize pou yo pentire kay la, kiyès, yo menm ki fè l? Li di m non. Epi m di, penti ke yo itilize an, yo menm ki kreye l? Yo menm ki fè li? Li di m, epi m di, kòman w fè di moun sa endepandan? Paske li gen, yo gen means, yo gen knowledge pou yo ka fè sa yo fè nan kay lan. Men kanmenm, tout sa ke yo itilize, se yon lòt moun ki fè li. Yeah. Sa enough, men tell you ke moun nan pa endepandan. M panse pi gwo erè a, byen ke mwen konprann kot, nan sans, m toujou wè pou m eseye fè yon jan pou m konprann tou lè de pati yo. Yeah. Nan sans m konprann paske gen anpil gason ki mazèt man, like, gen anpil gason m ka di w ki gwo soulye tou la. Yo te konn fè, yo fè lajan, yo fè lajan kote, yo fè lajan kontwole yon lòt moun. Mwen, yeah, yo fè kontwole mwen, sa ke m pa gen pwoblèm avè yo si yo te di, se te di ke yo pa bezwen gason pou fè yon seri bagay pou yo. Yes. La, m t ap klè nan sa. Tankou pou sipòte yo. Pou sipòte yo, yo ka stand on their own two feet. Yeah, ou pa bezwen gason pou peye yon bil pou ou. Yeah, m ka konprann ou, ou ka di sa. Men endepandan, non. Yeah, but m panse e mantalite sa nou ye, seriously. Kote yo, anpil fi mete lajan nan menm nivo ke pa bezwen anyen. Depi yo gen lajan, yo panse ke yeah, yo panse ke yo pa bezwen anyen, e pandan se tan ke lajan se yon means ke li ye sèlman, li ba w access pou gen sa w bezwen genyen an, li ba w access pou fè, pou sa w vle fè a, ou fè, ou peye pou fè l pou ou. Yeah. Men se sèlman sa l fè. Yes. Men pou gen lajan, travay ou travay pou gen lajan. Yes. Pou travay, se yon moun ki ba w travay lan. Yeah. Menm kan ou travay pou yon biznis, an nou pran, nou travay pou yon biznis, si moun pa vini, vin ba w bagay pou fè, ou pa gen lajan an. That alone make you think you're not independent. Yeah, epi m panse sa ki pi gwo pwoblèm nou genyen se osi nan mond n ap viv la. E jan m di w la, sa m panse ki kreye gè nou ye ladan jodi a, kote nou ye la kounye a, se pawòl sa. Anpil fi ap fè kò ke yo panse ke se sa w bezwen, w pa bezwen nèg ankò. An palan de fè kòb men, gon gwo diskisyon deyò a avèk Etazini gon gwo diskisyon avèk TikTok. Yeah, oh, bagay TikTok sa, bagay sa pral tiye moun nan menm. I mean, yo gon lòt chwa, yo di swa yo aboli li osinon yo vann li avèk yon konpayi ameriken. So, hopefully, m panse gen, m panse yo fè enough lajan pou y ap fè yon gwo, ki pou, pi gwo pwoblèm m panse gen an se ultimatum yo ba li a, sa vle di la, nenpòt moun k ap achte la konnen yo bezwen vann li osinon sipoze vann li. Sa, lè w pral nan yon negosyasyon kote lòt moun nan konnen w pa gen okenn lòt asset, Asset, yeah, ok. Sa se yon ti jan vin. Yeah, li mete w nan move sitiyasyon. Yeah, vin fè pri w desann. Yeah, bòl la pa nan kan w ankò. Yeah. Sa vle di like, ou vin, one way you have to sell. E m panse tou se la tout bagay pral chanje. Se yon siman, se yon sa y ap eseye fè sa vann li ba yon konpayi ameriken. E m panse tou nan fason sa tou anpil moun pral pèdi anpil kòb pou moun ki content creator sou TikTok yo, sitou fi yo. Yeah, but sa pa vin koz anpil pwoblèm tou. Paske moun, I mean, gen anpil moun se la yo fè, yo earn income yo. Yes. Sitou fi yo. La kounye a, ou ban sa, yo ban TikTok, or yo vin vann li a yon lòt entity. Li pral vin gen anpil lòt estrikti. Yeah, m panse kòb la, si sa fèt, e m panse ke sa fèt, but l ap fèt a la dènyè minit, paske kounye a tout moun ap gade sa k ap fèt la, paske yo konnen, m kwè yo ba yo 6 mwa, yo konnen yo oblije fè sa. So, m panse sa, y ap ret tann a la dènyè minit pou yo fè sa. Yeah, y ap rale l jis, I mean, y ap rale jis lè yo pa gen tan ankò. Yeah, lè dènyè, a la dènyè minit kote yo konnen, ok, ou pa gen le chwa ankò, tout moun ap gade, ok, nou konnen ou pa gen le chwa ankò, men tèl lè k rive, so, men tan kòb nou ba ou pou li. Swa ou pran kòb la, sinon ou pèdi li. Yeah, but avèk sa, anpil, la jan w di, anpil content creator pral, I mean, lajan p ap vin menm jan ankò. Ah, e sa fè m toujou di sa, men m toujou fè yon jan pou m pale, pou m pran enfòmasyon an pou nou bay li. Nou, m di sa deja la, men chache yon lòt fa, paske w ap fè yon kòb yon fason, sa vle di ke se sèlman pati sa pou w rete ladan. Eseye fè yon jan pandan w ap fè kòb la pou w etidye lòt avni ou ka itilize sa w ap fè kounye a kote anpil kòb ap antre pou w fè lòt jan pou w fè lòt kòb toujou. M panse se youn nan pwoblèm m wè nou genyen nan kominote nou an. Depi n ap fè yon ti kòb, nou panse li pa ka pi plis, so nou pa ka fè plis ke sa li ye a, so nou kanpe sou kòb n ap fè a pou n fè djòlè, but nou pa wè, nou pa chita pou n di ok, how do I make whatever I'm doing bigger? M pa kwè gen anpil moun se erè sa m panse ke yo fè. Yeah. M gen yon kesyon pou ou. Wi, m ta poze kesyon sa. Èske ou panse gen yon, like, yon, fò m chache yon mwayen pou m di l pou ki, kote ke ou konprann byen sa m ap di w lan, wi. Èske ou panse gen yon certain amount of money ke yon moun sipoze fè pou kapab date? Ok, yon gason sipoze fè pou ka date? Wi. Ok, ou ka elabore sa pou mwen? Gen yon laj yon gason ye, m pa panse ke w ta sipoze date. Non, non. Mwen panse. M pa pale de laj lajan. Yes, sa m di w, enben, ban m di w non. Laj sa also ap gen rapò avèk kòb. Ok. Li pran ou menm avè m yon bon, m kab di, yon bon 8 ou 9 an pou nou kote nou ye jodi a, pa vre? Yeah. Pou nou fè kòb n ap fè jodi a. So, mwen panse ke nan yon nivo yon nèg nan ye nan lavi l, li, ou ka, ok, ban m redi sa. Ou ka date a nenpòt ki laj, but si w vle maximize on who you wanna date, m panse ke gen yon nivo de kòb ou ta sipoze fè. Men sa m vle di. Ou ka, pa egzanp la, lè nan imajine w, w ap fè minimum income nan ki se anviwon, si w se black ki de 35 a 40K, but jeneral la, kit ou nwa, kit ou blan, ki se de 40 a 40K a year. Ou konnen nan New York kounye a, like, making six figures is equal a like making like 40 something thousand dollars a year. Piske vi a tèlman chè. So, imajine yon moun, ok. Do you think you should be dating if you was making $30,000 a year? With one kid? But, ou pa t fèt pou viv sèl ou. That's my, ou pa then put yourself in a situation where you ready to date. Paske moun ka, m panse ke, ok, M panse wi ou ka ga nenpòt lajan w ap fè a men w ap limite opsyon yo. Of course. W ap limite an the quality ou kapab jwenn, the quality fi ou ka jwenn yo. Mwen, men sa m wè. Li pa yon kesyon de lajan, li yon kesyon de moun nan. Fi nan ke w ap ou apwoche an. Paske, Sa w vle di pa la, tankou la, ki valè kòb l ap fè? Yeah, la valè kòb ou an, it doesn't really matter. Ou konnen si fi a fè plis kòb pase w patnè pa m. Si pa nan laj, m ap pale w de yon fi ki nan laj, ki pa yon laj avanse kote li vin nan laj avanse kote li di tèt li, yo, I need someone. So, nan, lè l, avèk mantalite sa, li vin kounye a la, li l ap pran nenpòt, li pa pran nenpòt nèg non, men l ap plis vle travay ak yon nèg k ap fè plis kòb ke li. But, anvan l rive nan eta sa papa, li pa fasil pou yon fi, fi wè lajan tankou lajan egal avèk power. Yeah. Fi wè lajan tankou la, depi m ap fè lajan, m ka fè sa m vle, lè m vle. Absolutely, yeah. So, sa vle di la, e sa fè mwen di w mwen panse ke fi, pa egzanp la, ann di ke yon nèg ap travay li fè 35 dola, 35 mil dola pa ane. So, si w panse e pa kòb li ye, ki nivo fi sa, ki valè kòb ou panse fi sa ap fè pou ke li ta, nèg sa ta date li? Ban m yon nimewo. Ou panse li ta pi plis ke nèg la fè, osinon nèg la ta sipoze fè pi plis ke li? Nèg la sipoze fè plis ke li. Se sa m ap di w. Nan nivo nou ye kounye a men, pifò fi ap fè plis. M kwè nivo income fi a, I think it was like, lè m gade li, li anviwon 55, 55 a 60 mil dola pa ane. Ki se anviwon, ki prèske on fwa a valè kòb nèg ap fè. So, kòman w konbat sa? Mwen panse ke pa gen yon laj pou date si w pa, pa gen yon nivo de kòb w ap fè pou date, men si w bezwen maximize an kwalite fi, kalite fi w ap genyen an, ou sipoze fè yon travay. Exactly. Se sa menm m di w la, m di w ke li depan de moun ke ou apwoche a. Paske si w ap fè, jan w sot di la, 35, 35 K a year, ou pa gen okenn enterè al date yon moun k ap fè 50. Ou pa okenn enterè la. So w vle date yon moun ki nan menm, fè menm, At least, I mean, yeah, at least moun nan bracket avè l? Moun nan ta sipoze nan menm bracket avè w pou ke ou gen yon peace of mind. Paske, w al date yon moun ki nan different tax bracket ke ou menm. Yon pwoblèm, se yon pwoblèm w al chache. Paske, m ap tande yon dam ki di, la fin, li te nan interview, li di ke yon nèg k ap fè 50 K pa sipoze date, period. Yeah, but she probably making like double, she probably like making like six figures. She should have said, yon nèg k ap fè 50 K, li pa ka date li menm. Bon, ou konnen fi itilize eksperyans yo pou yo pale an jeneral though. Yeah, but ou pa ka releve pou di yon nèg k ap fè 50 K. E pandan se tan, l ap viv Atlanta. Atlanta kote ke pi fò, cheap, first of all, epi pi fò gason Atlanta, I mean, se la gen plis gay dude nan Amerika. Yeah. So, plis chans ke l genyen, li pa gen chans li pi jwenn yon nèg k ap fè lajan. Nan ki laj li ye? I mean, kan 35, mid 30s. Chans ke l, I mean, le nivo, I mean, chans ke l genyen pou l ka jwenn yon nèg ki nan bracket sa, li low anpil. Paske gen twòp, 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 twòp gay dude Atlanta. But li ka jwenn li tou. Menm jan gen gay dude a, gen anpil. Atlanta se youn nan city ki plis popular when it comes like to black people in like all level. All, yeah. But li pa, I mean, chans li, li pa as high as she think it is. Yeah, but like, give her like a few, four more years, she probably like, that's why m di like, nivo, the thought process of a woman chanje as far as she's getting older. I'm telling you, like, gen moun like, gen yon fi ki ka fè six figures and she will date somebody who's making like 20 or 30K a year. Because e pa yon moun l ap chèche pou okipe l, she's looking for company. Yeah. She's looking for company, Like, so yeah, li pa gen pwoblèm ak nenpòt ki. Sa, ki nan ki tax bracket moun nan ye, kote sa moun nan fè, nan, yeah. Le fait que moun sa, li ap chache yon vi. Yeah, pou egzanp klè, nou pale de sa deja. E petèt kounye a la li kòmanse ap fè plis kòb, but like, lè w ap pran yon koup tankou Blondedy avèk D-Perfect. Byen ke kounye a D-Perfect kòmanse ap fè plis bagay pou fè kòb, but like, si w ap konpare the age bracket, laj, valè lajan ap fè a, m pa panse ke yo te pre, men m panse ke kounye a la li rive nan yon laj ke she just wants somebody to be there with her. And also, m panse ke anpil tan tou nou menm, m pa pale de gason, m ap pale fi. Nou, yo egal lajan avèk tout bagay. But gen valè yon moun kapab, yon moun ki dwa fè, pa egzanp la, 35 a 40 mil dola, men valè li pote nan lavi w la vo pi plis. Men, sa fè m wè poukisa pi fò I mean, moun nan Hollywood miserable. Like, yo pa gen, yo tande sa divòse, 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 divòse. Le fait que yo renmen poutèt, like, se ap chache yon moun ki ka match income yo. Yo pa vrèman ap chache lanmou. But m wè sa kòmanse chanje. M wè gen anpil gwo star ki marye so a, youn nan moun yo plis gen pwoblèm avè yo se isi se Leonardo DiCaprio ki ap premye moun ki gen 19, 23 ans. Moun sa pa ka fè anyen pou li e gen lòt atis tou ki marye avèk moun ki way lower in age ki pa ka fè anyen pou yo, but moun sa somehow they have some influence. Yes. Somehow they have some money. But I'm talking about money wise, like age wise is, I mean, it's, that's a different story. Like capital wise. Se kote ke pi fò moun, y ap chache moun ki ka mennen yo kote ke yo vle ale. Pandan ke yo gen lajan an, but yo pa ap chache yon moun ki pou renmen yo. Yon moun ke yo renmen. Yo vle gen, yo di ke yo marye sesi, yo marye sela. Yo mete love de kote. Kòman sa vle di, moun ki anba laj yo? Yeah. I mean, li te toujou konsa, patnè pa. M panse ke youn nan, se yon bagay m vin aprann ta nan laj. But nou pale de sa la deja tou. M pa kwè gen anpil, okenn fi k ap renmen avè w menm si w pa beneficial pou them. Nan laj nou ye kounye a. Yeah. Men maybe lè, pi laj m panse ke, pi piti laj, o nivo m panse yon fi ka renmen avè w pou san anyen, se lè w nan middle school. Yeah, up to, But even nan high school, m pa kwè gen, yeah. Pa gen moun k ap renmen avè w si pa ou gon bagay a ofri. Yeah. Yon bagay l ap defann nan ou. Paske, m kwè sa gen pou wè avèk jan, avèk le tan, jan tan vin ye kounye a, le fait que, vrèman, m pa konnen si se sistèm Etazini an konsa, but ou sonje lè Ayiti lakay nou, moun te konn renmen pou renmen. Moun te konn renmen pou renmen paske se koutim peyi a. Exactement. Meaning like, gason al travay pou okipe fanmi. Yeah. Yeah. But, bò isit la, nou pa wè moun renmen pou renmen vrèman. I mean, e pa, m pap di ke pa gen lanmou somehow nan yon relasyon, but relasyon an stand, I mean, firmly on Sa moun nan ka fè pou lòt moun. Yeah, what you can bring. Men, e fi k fè sa, gason pa fè sa. Non, gason pa care de sa. Yeah. E menm jan, yon bagay ki la depi lontan, men. Epi, depi lontan, ou tande prens lan pran sèvant. Èske ou janm tande yon prensès pran yon gason lakou? Yon gason lakou? Non. Se yon bagay ki la depi lontan. Men li pa t konsa jan l te ye a, but la, so you go back in time, se yon bagay ki la depi lontan, ki pa t janm chanje. Men kounye a li vin plis sou les yeux, paske kounye a la, wi, feminis, kote la fi a fè kòb kounye a la, yo panse yo pa bezwen gason ankò. Daprè yo menm, yo pa bezwen gason ankò, so kounye a la, ou vin wè l plis sou les yeux, but like, se yon bagay ki egziste depi lontan. Fi pa janm te down. Unless like, li nan yon laj kounye a la, kote la, li fè yon pakèt eksperyans, eksperyans sa yo pa pote anyen pou li, li nan yon laj li pa vle mouri pou kont li. Non, li oblije konn ap foure men nan bèw la. Just hoping she bring something up, something good. Yeah. But when she had the chance to get something good, When she was young. Li pa priority, so kounya la li vin parèt konsa. But like, fi se konsa fi. E se moun sa ou jwenn gason pase nan betiz tou, eh? Yeah, but gen gason visye tou, man. Sa, nou pa ka evòd sa. Visye, parese. Gen sa tout kote. Yeah. Gen sa. Men, monchè. Yeah, yo visye, yo parese.